Cientos de haitianos, se filtra cientos de haitianos videos donde están entrando a la República Dominicana. Cientos de haitianos fueron grabados, avistados, entrando a territorio dominicano. Y yo me pregunto, y es que son tan malos traidores dominicanos que no denuncian este lugar, esta brecha por donde entran cientos de haitianos a territorio dominicano? ¿O es que el ejército, con todo y la instrumentaria que tiene, no puede avistar la entrada de este grupo de haitianos? Miren que en manada de cientos entrando y eso. Se ke m panse ke si pèp ayisyen an rive nan yon nivo konsa, se paske yo pa pran desten yo an men. Kote pèp 86 la, kote l? Nou pa wè pèp 86 la. Kote pèp 1804 la, kote l? Li, yo pa la ankò. Paske si yo te la, Ayiti pa t ap nan sitiyasyon ke l twouve l la. E se youn nan rezon peyi vwazen ka mete pye sou kou nou. Nou pa konn valè nou. Si nou te konn valè nou, prezidan Jovenel Moïse t ap la, e jodi a nou pa t ap tounen ti poul ki mare nan pye tab vwazen an. Gad kouman y ap trete nou, gad kouman yo pran nou. Pou ti grangou, pou moun mizè. E se nou k met tèt nou nan sitiyasyon an. Ann al gade kounye a sa k ap pase peyi vwazen an e kòman yo trete l. Ann al gade kòman e Pòtoriken trete peyi vwazen nou an. Ann al gade. Trump. Yo me he dado cuenta a través de las redes sociales que los mismos latinos apoyan este tipo de dinámica de Donald Trump, este tipo de orden ejecutiva de parte de Donald Trump. Incluso lo Mwen vin konprann ke e en las redes sociales, kote ke tip de dinamik Donald Trump ap e mache bay yo, tankou pou e depòte e imigran ilegal yo, m remake ke menm moun sa yo ankò, an palan de moun ki soti nan Amerik Latin nan, menm yo menm ankò ap apiye avèk Donald Trump pou l fè jan de depòtasyon sa yo. Sa vle di, yon seri de moun ki gen papye nan men yo, sa vle di y ap depòte lòt e san yo ki pa gen papye, epi yo ap apiye avèk e prezidan Donald Trump pou l kapab fè jan de depòtasyon sa yo. Se de sa ke l ap pale. Se tankou Ayisyen aksepte ke yo depòte Ayisyen, paske yo menm yo gen papye, epi yo aksepte yo depòte sa k pa gen papye yo. Ann tande. Le hacen coro, lo apoyan, convirtiendo una, esto tiene un nombre, o sea, siendo xenofóbico nosotros mismos con nosotros mismos, ¿cómo es esta vuelta? O sea, Se llama endorracismo. Endorracismo. Sí, cuando usted mismo se discrimina. Con su propia raza. O sea, que si un venezolano discrimina con un venezolano que no tiene papeles. Endorracismo. Endorracismo. Sí, así le llaman. O sea, que un dominicano que hoy está en USA o está en PR con papeles, discrimina con uno que no tenga, endorracismo. Pero aquí lo Lè ke e jan de moun sa yo fè aksyon sa, konsa, sa vle di si m Ayisyen, mwen aksepte yo depòte yon Ayisyen, sa rele endorasis. Kidonk, li gen non li. A chak fwa moun nan fè yon bagay, bagay la kapab gen non l ou pa t konnen, mwen m pa t konn sa. Ebyen, jodi a m konnen l, li genyen non li, li rele endorasism. Se konsa e non an ye lè ke moun nan li menm li gen papye, li aksepte ke yo depòte moun ki pa gen papye a, paske li enpeche l, pou li menm se enpeche l ap enpeche l nan peyi a, se pou yo depòte yo. Anpil Ayisyen konsa, ann tande. Lo tenemos. El cónsul no nos representa a nosotros. Él representa sus intereses. Él apoyó a la gobernadora, hizo campaña, hizo fundraising, y lo que le interesa son los acuerdos ¿Cómo se llama el cónsul? E nou genyen e konsil la nan diplomasi a, sa vle di chèf konsil dominiken an ki nan Pòtoriko, li menm li te apiye gouvènadò, sa vle di e fanm ki pran pouvwa la, prezidant lan, li apiye l nan Pòtoriko lè ke li t ap mennen kanpay. E jounen jodi a, men sa k ap pase dominiken nan Pòtoriko. Sa vle di se sa rele endorasis, se travay nèg la sa ki nan diplomasi a, ki reprezante Repiblik Dominikèn nan peyi Pòtoriko a. Ann tande. César Cedeño. Lo que le interesan son los acuerdos comerciales de más de un Non, mesye sa ki nan diplomasi dominikèn, li rele César Cedeño, wi, César Cedeño, se li menm ki reprezante Repiblik Dominikèn nan peyi Pòtoriko. Ebyen, li te apiye gouvènadò la. Sa vle di, prezidant ki nan Pòtoriko a, li te apiye l. Ann tande. Billón de dólares que tenemos entre Dominicana y Puerto Rico, quieren traer un cable de La Romana hacia aquí, donde en Dominicana no hay luz. Y hablan de Gen 1 milyon de dola ameriken ki depoze antre Pòtoriko, antre Repiblik Dominikèn a Pòtoriko, paske sa k fè sa, e pou yo kapab jwenn, pou yo te fè yon kab, kab kouran, vle di yon fil kouran soti depi nan La Romana pou rive nan peyi Pòtoriko, jisteman pou te kapab bay Repiblik Dominikèn limyè, an palan, e pou, an nou di dirèkteman, sa vle di prensipalman, e kapital la ki se Sendomeng, e Santo Domingo. Sa vle di, e se la yo t ap fè yon kab pase pou yo te rantre Pòtoriko, pou yo te jwenn limyè, paske nan Repiblik Dominikèn pa gen limyè, pa genyen vre. Pèp la nan fè nwa. Ann tande. Hablan de una bonanza del turismo y el 60% está en la miseria. ¿De qué estamos hablando aquí? Bonanza en turismo. Yo gon on radòt bagay e y ap fè nan peyi Repiblik Dominikèn, kote ke y ap di konsa ke yo gon touris kòmsi ki e ap mennen, se yo menm ki gen pi bon peyi nan touris, pou otan 60 pousan popilasyon an ap pase mizè. Yo nan on mizè ekstrèm, 60 pousan dominiken. Nan on mizè ekstrèm, 60 pousan. Kidonk, e se sa li menm l ap esplike la. Ann koute. En RD y el 60% del país está en la miseria. En la miseria extrema. Y tienen que coger la yola para venir para 60 pousan e nan peyi Repiblik Dominikèn nan yon mizè ekstrèm. E se poutèt sa, yo pran batiman, tout jounen y ap pran bato pou lage yo nan Pòtoriko, paske yo nan grangou nan Repiblik Dominikèn. Ann tande. Acá, para no morirse del hambre. Eso no lo dicen. Sí, porque son Pou yo pa mouri grangou, ki fè y ap pran bato pou lage yo nan Repiblik Dominikèn konsa, pou yo pa mouri grangou. Pawòl sa yo, yo pa di yo. Se sa, wi, l ap di la. Pawòl sa yo, yo pa repete yo. Extranjeros los que van y hacen los hoteles y son los que se quedan con todo. Claro, y realmente y los Fi a di ke, ebyen, se, wi, sa se yon bagay ki trè klè, paske tout byen Repiblik Dominikèn genyen, tout otèl, tout lòt bagay k ap fèt, de gwo biznis k ap fèt, se etranje ki rantre ki vin fè yo. Dominiken pa fè anyen pou pèp li a. Ann tande. Empresarios del gobierno y los socios del presidente. Exacto. Los Vicini, etcétera, los H. Los Reinero. Se yon seri de zanmi prezidan ki rantre nan peyi a ki vin fè biznis, tankou Bijini, e Vijini, e H, moun sa yo, ann koute toujou de moun ki se zanmi prezidan ki vin fè biznis, se yo menm ki gen tout kòb Repiblik Dominikèn nan men yo, nan biznis. Exacto. Gilbert, Tienen, los Gilbert, empleados, los dominicanos cobrando una sí, miseria. Gilbert Bigio, que es un Fi a di se sa k fè Dominiken ap kouri pou mizè konsa. Anhan, paske E Dominiken pa pratike anyen. Dominiken pa pratike anyen pou yo. Se sa k fè y ap kouri. Sa vle di, talè a m twonpe, y ap pran bato pou yo lage yo pou m di Pòtoriko, m di Repiblik Dominikèn ankò. Ou konnen, bagay la twò bèl, mezanmi. Wi, se ke yo pran bato pou jete yo an Pòtoriko, paske mizè a ekstrèm, 60 pousan nan yo nan yon mizè ekstrèm. Se sa k ap di la, wi. Ou konprann? Paske Dominiken pa fè anyen pou yo. Ann koute. Se sèlman e lòt nasyon k antre vin fè biznis. Ann koute. Un millonario judío haitiano le quitaron la visa a Canadá por darle armas a las bandas en Haití. Es el que controla los combustibles en República Dominicana. Ese es el socio del presidente. Misye di yon Ayisyen ki se yon jwif, yon jwif ki se yon Ayisyen, non li ki se Gilbert Bigio, li menm e Kanada nou konnen ki e sanksyone li pou bay zam avèk e bandi ayisyen yo, se pou bagay sa yo sanksyone l nan peyi e Kanada, ebyen Nou jwenn se moun sa yo ki e misye li menm se youn nan moun ki kontwole tout bonm bomba a vle di tout ponp gazolin nan Repiblik Dominikèn. Se li menm ki kontwole yo. Sa vle di se li menm k ap e e li menm tou li se zanmi e e e prezidan peyi sa e e vwazen nou la. Sa vle di se konsa misye ap pale la de e Gilbert Bigio. Ann tande. O sea, de eso no se habla. O sea, pero entonces persiguen a los haitianos. Misye di bagay sa yo pa pale an Repiblik Dominikèn, men se sèlman y ap e anmède pèp ayisyen an, anmède l. Hein, se de ayisyen. Se sèlman anmède ayisyen yo. Wi, sèlman anmède ayisyen ke yo pwòp an Repiblik Dominikèn, ki se son de moun ki pa gen mwayen tou, ki se son de moun k ap chèche lavi, menm jan avèk nou menm tou ki se dominiken. Se konsa wi li di l, menm jan avèk nou menm tou ki se dominiken. Kidonk se yon dominiken k ap pale avèk yon pòtoriken k ap fè diskou sa a. Antouka, ann tande finisman pawòl yo. Por darle armas a las bandas en Haití. Es el que controla los combustibles en República Dominicana. Ese es el socio del presidente. O sea, de eso no se habla. O sea, pero entonces persiguen a los haitianos, los que son humildes, que son pobres, igual que aquí, porque aquí a los millonarios dominicanos nadie los persigue. Sa vle di, jan ke mwen sot di nou la, li di a y ap bay Ayisyen pwoblèm ki se son de moun k ap chèche lavi e an Repiblik Dominikèn, igual, menm jan avèk Repiblik Dominikèn k ap chèche lavi nan Pòtoriko. Ou konprann mwen? Men moun sa yo ki an Repiblik Dominikèn k ap fè gwo zak, gwo aksyon yo, yo pa tcheke de yo. Non, yo remèt yo peyi a. Epi pèp la menm nan lamizè. Mezanmi, èske n tande? Èske n tande jan ki ap pale de Repiblik Dominikèn? Hein? Epi yo menm, y ap imilye nou, menm jan y ap imilye yo nan Pòtoriko. Se paske y ap imilye nou ki fè y ap imilye yo laba tou. Se konsa bagay la ye. Mwen kite nou la pou yon lòt videyo konsa ankò, fanmi m yo. Bondye beni nou.